Le pénitencier national a été créé pendant l'occupation américaine et confié à la garde d'Haïti. Depi peyi a kreye an 1804 jiska 1995, nou pa t gen de prizon ki te ranpli wòl sa a, sa n te di wòl de koreksyon, se sitou de twou ke nou te genyen, o pwen ke avèk lavènman de Duvalier o pouvwa, prizon an te vin konsidere kòm lantichanm de lamò. Fort Dimanche, Fort Lamort, aujourd'hui détruit. En 1991, l'armée avait pour la première fois autorisé des civils à visiter l'ancienne prison. À l'époque, plusieurs reportages avec témoignages d'anciens prisonniers politiques ont été diffusés. Dans un souci évident de camouflage, l'espace a été depuis réorganisé. Ici, par exemple, il y avait cinq cellules, chacune contenant au moins 20 personnes. Fò Dimanch se yon kote yo manje moun tout jan. Yo konn vin pran prizonye nan prizon an o kou de nwi. Yo sot avèk yo. E gen de prizonye anndan ki konn ba yo komisyon bay moun lakay yo. E yo menm tou yo konn fè lòt yo ki rete yo swè pou menm pou yo lage yon jou tou. E kèlke tan aprè, w aprann ke moun sa yo se fizye yo te al fizye yo. Gen lòt tou ke yo konn fizye an lakou a menm. Oubyen yo konn sòti, yo sòti avèk yo depi w tande yo rele deyò a, se fizye ke yo fizye yo. Ou dimwen ke moun nan konn malad anndan tou, li mouri, yo sòti li, epi bon, de twa èdtan pli ta, ou tande chen k ap rele, hurlement de chien, ou de chen, chen k ap goumen a chen, k ap manje kadav. Souvni ke m ka ba ou yo, gen anpil ladan yo, se souvni mò. Sètadi, lè w nan yon selil konsa, moun ap antre, moun ap sòti, men moun pa sòti pou lage, ou sòti de pye devan. La, nan sal de gad la. Alix Fils-Aimé, incarcéré à Fort-Dimanche, a également passé plusieurs mois dans la prison des casernes Dessalines, aujourd'hui désaffectée. Sa se biwo Valmé. Se la yo te entèwoje m premye fwa a. Biwo Cabrol, biwo Òsèl, se la Luc Désir te entèwoje mwen. La a se te entèwogatwa a. E la yo te konn krabinen m. Boulèt ti boule di m la a ka tou wouj a san wi. Epi la a se selil yo. Sa a, se te selil mwen an. Antre! Degabe yo! Kapab wè ke omwen m ka met men mwen. E m te fè anpil bagay la, m te trè okipe. M te fè yon jwè echèk, m te mache anpil, m te konn fè bòks, fè yoga. M te konn monte la pou m pale avèk lòt prizonye, men sa a se te yon bagay ki te ekstrèmman defandi. Si yon nèg te vle pran chans lan, e non sèlman l te fè w mal, men ou te riske ke yo te kapab kraze w anba baton. M te konn fè dèzè ap mache konsa la a. Dèzè. Men pandan nou fèmen nan selil lan, nou pa konn sòti ladan l? Apre sa, m vire lòt bò a. Se soti, gon ti mamit ke yo ba ou pou fè tout afè w. Ou pa soti. Gen de lè, chak 2 jou yo fè w benyen. Gen de lè, ou fè 3 mwa, ou pa soti pou al benyen la a. Jan m wè selil la toutouni, e konsa l te ye? Wi, te gon ti, gon kouch. Yo te ba yon ti kouch pou kouche trè sal, trè mèg atè a. E, men pa gen anyen ankò. A 1 è di maten, gen dwa vin mande w kouman w rele. Antretan, ou tande yo bat konben moun anndan an. Antretan, ou te konn ap tande Valmé oubyen Òsèl k ap rele nèg ki ofisye di jou yo. Bagidi! Tande ti talon Bagidi kap, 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 ko! Nèg yo te òganize tout pòt yo avèk de sistèm de resò pou ke gen de bwi masyal anndan an. Tout nèg yo met talon fò. Tout sa se bagay y aprann lekòl. Eksepte Valmè a Tiboule ki an inifòm lè yo ap, inifòm yo klere. Men tout moun se an sivil. E nou menm, kijan nou te abiye? Ah, nou menm? Ah, si w vle m ka montre w kouman bagay la te pase. Nou pa vle m dezabiye m. An kalson. An kalson. Yo pran tout rad ou, yo di w, lè yo rantre w nan selil la, yo di w dezabiye w. Ou retire tout rad ou eksepte kalson, yo pran yo, yo mete yo nan selil 2 a la. Epi yo kite w an kalson. Rive yon lè kalson an pa t bon ankò, e apre 3 mwa, se mare m mare l bò ren mwen, apre yon tan, bon, sètadi ke. Objektif yo, globalman e politikman, se te mentni rejim Duvalier a o pouvwa. E youn nan prensipal zouti yo, se te represyon tout fòs demokratik e pwogresis nan peyi a. Donk, se pou sa ke nan prizon sa yo, ou gon doktè, on peyizan, on travayè, on etidyan, e ni la, ni Fòdimanch. Se pou yo m ap chante. Ou di ou s on lidè. Lidè, èske w gen bon kè? Mache. Lè valè a va repati, peyi sa pral gon lòt nivo.